tout sa mwen sot pale yo la, mwen vle pale de ni motosiklèt prive, ni motosiklèt piblik. Motosiklèt la li menm, nou dwe pran anpil prekosyon e lè n ap itilize l. Nou dwe pran swen l. Aji avèk li de manyè, m te kab di, pou l pa kraze oubyen pou l pa gen yon domaj kèlkonk. Motosiklèt la ou dwe fè sèvis ladan l chak mwa pou pi piti, jan e m te kab di fèzè motosiklèt la mande l lan. Moun ki fè motosiklèt yo, sa vle di, ou konnen pral gen itilizatè ki pral itilize l e konpayi oubyen kote yo fè motosiklèt la, li mande men konbyen mwa oubyen men konbyen jou ou kapab chanje e kèlke bagay ladan l. Lè nou pale de sèvis, nou vle pale de chanje lwil, chanje kab fren, chanje kawotchou, chanje chanm, eksetera, eksetera. M panse ansanm de prensip sa yo, si tout fwa ou respekte yo, li mye oubyen l ap plis, m te kab di sou bò avantaj ou, motosiklèt la li menm l ap toujou rete an sante lè ou pran swen li. Kounya la, an nou pale de sikilasyon motosiklèt piblik yo. Jeneralman ke nan kèlkeswa peyi, alarigè ke ou fin achte yon moto, premye bagay ou gen pou fè se ale nan sikilasyon pou ale pou kapab fè plak motosiklèt la, yon fason ke pou kapab fonksyone. Pou w fonksyone avèk yon motosiklèt oubyen pou fè trafik, w ap bezwen sa rele yon lisans oubyen yon pèmi kondwit. Tout sa yo, w ap ka ale nan sikilasyon, w ap gen aksè pou kapab fè yo. Motosiklèt se yon outil oubyen objè, jan ke yo te di nan kòmansman videyo a, ki pèmèt mwen ale nan yon espas byen rapid. Li pa pran nan blokis. E nòmalman lè w rive nan yon stasyon, ou mande e pou motosiklèt la al depoze yon kote, se kòmsi ke ou t al devan yon machann, ou fè pri nòmalman. Ou gen pou devwa mande chofè a konbyen kòb w ap mete m andedan oubyen konbyen kòb ou pral lavil ansanm avè m oubyen kwadèmisyon kèlkeswa espas li te kapab ye a. La a, chofè a ap di konsa ke, men konbyen k ap bon pou mwen. E sitou nèg yo souvan gen yon kontèks yo itilize, a cheri oubyen a mesye, ou konnen gaz la moute e m p ap ka fè l nan sans sa, ann al nan pri sa. W ap bay pawòl, w ap bay pawòl jiskaske ou arive ou arive konvenk chofè a yon fason ke pou n kapab ale. Blokis pa pou yo, kèlkeswa kote yo ye a blokis pa pou yo, depi yo jwenn yon ti tou, yo foure tèt yo. E sa k fè ke nou vin konsidere ke motosiklèt se yon veyikil oubyen yon transpò ki pèmèt ou rive nan yon espas byen rapid. Se menm jan tou pou motosiklèt prive an tou, kèlkeswa kote ou prale, ou itilize l pou kapab byen prive w, pou kapab ale pi rapid. W ap bezwen menm travay sa tou ki se yon pèmi de konduit oubyen w al fè plak li, paske san li, ou p ap ka fonksyone. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa. M espere ke ou te pran le swen, ou menm ki pral kondwi motosiklèt oubyen ou menm ki t ap itilize motosiklèt deja, e ou kapab enfòme oubyen pran ti nosyon sa yo jis pou kapab pwoteje tèt ou e wè kòman ou dwe itilize motosiklèt la. N ap mande w fè yon zanmi oubyen yon fanmi kèlkonk e pa de videyo sa yon fason ke pou li menm li kapab wè kisa l ap bezwen an doto tèm pou l kapab itilize mwayen transpò sa a. M panse ke nan yon pwochen videyo n ap vini avèk avantaj oubyen enkonvenyan ou kapab jwenn lè w ap itilize motosiklèt. Nou ba w randevou pou yon pwochen videyo.